Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemana Fins. Mèsi paske ou abòne e mèsi avèk ou menm ki toujou pataje, mèsi avèk ou menm ki toujou konekte ansanm avèk mwen. So, mwen renmen nou anpil paske nou toujou la pou nou ban mwen sipò nou. Kòm nou ka wè tit videyo a deja, de kisa ke mwen pral pale, n ap retounen apre poz lan. Pa bliye pandan poz lan, pran yon ti tan pou like epi tou abòne. Ya, n ap retounen. Ok, jan ke m te di nou an, nou retounen. Sa ke m pral pale se 5 bagay Ayisyen prè pou l fè san reflechi. Tout moun pral mande kisa ki 5 bagay, ebyen nou pral diskite sa avèk mwen. 5 bagay Ayisyen prè pou l fè san reflechi yo. Premye bagay lan Ayisyen prè pou l fè, depi ke ou di yon Ayisyen w ap ba l 1000 goud pou l al anba lavil pou l boule mache an, li prè pou l fè sa san reflechi. Li pa bezwen konnen si manman l t ap vann nan mache an, si papa l t ap vann nan mache an, kèlkeswa fanmi li, li prè pou l al met dife an nan mache an. So, mwen pa ka di sa pou moun nan chanje l lakay li, men esansyèl lan se ke nou te ka amelyore epi tou pran yon ti tan pou reflechi, pa koute moun k ap di w l ap ba w 1000 goud, al anba lavil met dife ladan l. So, li pa bon paske se fanmi w ki pral soufri, paran w k ap vann nan mache an, se li ki pral soufri, ki p ap gen kote pou li al vann. Lè ke w pran yon mache ou brile, so ou fè peyi an fè bak anpil. Men pa kont, nou menm Ayisyen, nou fè l san reflechi, se aprè nou pral di si nou te konnen nou pa t met dife nan mache an. Dezyèm bagay Ayisyen prè pou l fè san reflechi, li prè pou l dejwe yon pitit yon moun. Pre, sa ke ou di Ayisyen an, so mwen wè pitit Jak lan tèlman fòt lekòl, li fò lekòl, oubyen si se yon fi, si se yon gason, li tèlman fò lekòl, sa ke w pral fè pou mwen la, mwen bezwen ou dejwe l pou mwen silvouplè. Ah, li di w, sa m ka fè l, sa w depi w jere m de 3000 dola la m fè l. Epi tou sa w tande la, san reflechi, li al dejwe pitit moun nan. Ou ka imajine pou yon paran ap peye lekòl yon timoun depi nan kindergarten rive nan filo, e se timoun sa ki pral itil fanmi an, pa kont ou pran l sanzatann w al dejwe l. Bagay sa mezanmi li fèt souvan nan peyi nou Ayiti. Moun nan pa bezwen konnen ki mizè ke w pase avèk pitit ou, ki sa ke w te konn vann pou li, si se chabon, si se gaz ou te konn vann pou pitit ou, li pa bezwen konnen sa. Li jis depi w ba l kòb lan sèlman, li wè nan kòb lan epi tou li sa w tande an, li dejwe l pou ou. Sa ke m ap di w lan se yon verite li ye, se yon bagay ki fèt nan peyi nou e se yon bagay ki repete nan peyi nou souvan. Moun nan pa bezwen konnen, li pa bezwen konnen si sa, ki sa l pral, nan ki soufrans ke li pral mete pitit moun nan, non. Depi w ba l kòb la, w di a entèl, m tande misye tande la, li pral doktè, li pral avoka. Non, li pa bezwen konn bagay sa. Depi w di l, fè l, li di w jere li yon monnen sèlman la, lè w tande l al dejwe l pou ou. Mezanmi, an nou amelyore, moun yo soufri twòp, fè yon pitit, mezanmi, doulè a di anpil. Fè edikasyon yon pitit pou rive nan fakilte, pou l itil fanmi li, li di anpil lè ke nou pran de 3000 goud nan men moun nan pou n al dejwe pitit moun nan, li pa fè sans silvouplè, an nou eseye amelyore sa. But m ka konnen m pa ka chanje l, m pa ka chanje l paske nou jwenn li la, pitit mwen pral jwenn li la, lòt pitit ou pral jwenn li la, fanmi ou ap jwenn li la, men m konnen se yon verite li ye, but sa fè nou mal lè w tande yon moun pran pitit yon lòt, li dejwe li, li fè l gate avni pitit moun yo, so li pa bon. Twazyèm bagay Ayisyen prè pou l fè san reflechi, Ayisyen pa renmen yon moun ki ap pwogrese, non. Ou te ka pase mizè la, raz mizè ou, soufri, imilyasyon ou, lè ke Bondye ta resi mete yon komès devan w, w ap vann yon ti bagay pou w degaje w, Ayisyen rayi w pou li. Ah, ou te kitan pat merite l. Oh, nan boul figi w lan la, nan boul figi l lan la ou pral pwogrese. Non, li pap bon, li rayi w pou li. Sa w tande la pitit, m ap pran yon egzanp trè klè. Lontan lè m te konn al fè lekòl, mwen te gen yon bokal manba, yon chasèpen mwen te konn vann avèk timoun yo. Aprè sa, mwen vin. fè komès lan vin gran, mwen achte diri, achte pwa, lwil, bagay sa yo, tout ti bagay nou konnen moun Ayiti konn fè yon ti bak bagay sa yo pou l met devan l. Aprè sa, sa w konnen k pase? Aprè de twa mwa, nan lendi mwen prè pou m al ouvri bagay mwen paske mwen al ouvri bonè pou m te ka gentan okipe pitit mwen epitou pou m al lekòl, pou m pase met pitit mwen lekòl. Nan maten mwen leve m al ouvri epitou li te nan 4, 5 è paske li te kòmanse fè klè epitou mwen leve mwen al ouvri bagay yo. Lè m rive kisa m jwenn devan an? Mwen jwenn pil twalèt, pa respè figi nou, mwen jwenn vye tenten moun nan vin mete. Tandiske li pa konnen kisa w t ap pran. Ou fè 5 an w ap travay, ou te konn mache avèk yon bokal manba, yon pen nan men w pou w al vann lekòl. Men pa kont lè ke Bondye ta resi beni w, li mete yon bak devan w moun nan prè pou l fè w mal dèyè l. Ou ka imajine moun nan se mal li te bezwen vin fè m. Lè ke m fè tou dwat mwen nik gade m flache mwen wè tout bagay yo atè an. M al di manman m sa. Aprè sa manman m di non pa ouvri. M kite bagay yo epitou mwen pran bouwèt la m retounen bak m pa ouvri. Sa vle di ke moun nan pa konnen soufrans ou, li pa konnen kijan w te kòmanse. Li jis met nan tèt li la, se pou l, non, ou pap ka vin pwogrese nan figi la la ditou, se pou l fè w mal. M fè 3 jou m pa ouvri bagay yo, m kite yo lakay mwen. Humm, ou konprann sa? Sa vle di ke nou menm Ayisyen, nou jis pa renmen lè yon moun ap pwogrese, depi yon moun, yo ta di nou al fè yon bagay pou moun nan, nou prè pou nou fè l san reflechi. So, m konnen sa se verite li ye, so mwen oblije di l. Katriyèm bagay Ayisyen prè pou l fè san reflechi, ou bay yon Ayisyen 1000 goud oubyen 3000 goud, 1000 dola, m pa konnen konbyen, ou di Ayisyen sa a ale touye entèl pou ou. San reflechi la, mon konpè, li pran zam li la, li veye w sou katye an la, li touye w. Sa yo li fè li san reflechi. Li pa bezwen konnen ki sikonstans, li pa bezwen konnen ki doulè li pral met fanmi moun sa, manman li, pitit li, li pa bezwen konn anyen. Ou jis ba l kòb lan se kòb lan l wè epi tou avèk zam li pou l al touye l. Gen yon bagay ki pase tou dènyèman la Ayiti, 2, yon fi, yon gason, bagay Misty Jean tout moun konnen e bagay sa, pou wè moun nan, Nan aprè midi, l ap byen enjoy li ansanm avèk moun yo nan repetisyon. Epi tou pa kont, nan pita, yo pran moun sa yo, 2 timoun sa yo mete dife sou yo. So, m pa konnen, m pa konnen kisa l te fè, kisa l pa t fè, men mwen gade istwa sa, mwen gade sa nou fè moun nan, so li pa bon ditou. Kijan nou panse moun, manman timoun sa yo ap rete? Ki soufrans ke nou mete nan moun sa? Pou nou pran moun nan, pou nou brile l. Mwen, m ap imajine, m ap di, poukisa? Epi tou ankò, kijan moun nan santi l? W ap met yon dife sou yon moun, w ap boukannen moun sa. Kòman, kòman ki kè w genyen menm pou w ap fè aksyon sa? Mwen, m ap di, èske moun sa pa kriye? Èske moun sa pa ap rele anmwe? Epi tou pou moun k ap mete dife a, èske li santi l byen alèz? Ho! Mezanmi, mezanmi, an nou amelyore nou mezanmi, an nou fè yon ti pote chanjman. So, m konnen pawòl m ap di an li pap li pap tèlman, ah, se tenten m ap pale la, m konnen sa. Men mezanmi sa fè nou mal, nou pa ka pou wè l vrèman vre. Bagay lan, menm ke se pa pitit mwen, menm ke se pa sè m, pa kont m te ka gen yon fanmi m ki te ka konsa. Men. Nou mechan anpil, nou fè bagay yo san reflechi, nou pa bezwen konnen Jak, nou pa bezwen konnen Pyè, depi se sa ki pou nou fè an se li menm nou wè. Pou nou ka fini videyo a, senkyèm bagay ayisyen prè pou l fè san reflechi. Pa egzanp, ou fè klas ou depi nan kindègadenn, ou rive nan filo, ou al konpoze nan filo. Pou on elèv Ayiti pase nan filo se anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm pou on elèv Ayiti pase nan filo. Poukisa? Paske dirijan an met nan tèt li fè ke ou pase nan filo, pa gen fakilte youn, e menm ke ta gen fakilte, pa gen kote pou travay. Li jis oblije ap pini ou. San l pa reflechi pou l di konsa, a, si elèv sa pase, petèt se pa Ayiti li ka aprann yon bagay. Petèt li ka ale Sendomeng, petèt li ka ale tout lòt kote pou li al aprann yon lòt bagay. Men nou menm, nou fè l san reflechi, so se pa pase a ki devan nou, paske nou met nan tèt nou ke pa gen fakilte, pa gen travay. Bay elèv sa pase, nou oblije moun nan fè nenpòt 3 vwayaj nan filo. E 3 vwayaj sa yo, mezanmi, se peye moun nan peye lekòl, li peye pou machin chak jou pou l al lekòl. Kon li rive nan filo a, nou prè pou nou kondane l ladan l. Nou prè pou nou di l non, nou met nan tèt nou pa gen fakilte, pa gen travay, elèv sa ap toujou fè 3 zan, 4 an nan yon filo pou l pa janm pase. Si pa egzanp gen 100 elèv ki al konpoze nan filo, petèt si n ap bay 20 pase. Elèv sa pafwa nou konn di se fò li pa fò oubyen li pa etidye, li pa fè sesi. Non! Elèv lan travay. Ki elèv ki t ap met nan tèt li paran l ap travay di pou l voye l lekòl pou bagay pou l pa ta rele sou kò l pou l pase nan filo? Non! L ap toujou bat pou l pase nan filo paske li konnen manman l ap redi, papa l ap redi pou l fè kòb. Men nou menm dirijan yo, si nou ba l pase, nou met nan tèt nou, moun sa pral met peyi a cho, lè l pa ka travay, lè l pa ka sesi. E pou otan, se pa vre. Manman m te ka di depi m fini lekòl la, swa li retire m Ayiti oubyen li voye m yon lòt kote m al aprann yon lòt bagay. E pou otan ke nou fè m fè 3 zan nan filo sa, 4 an nan filo sa. Nou fè lekòl Ayiti tounen politik. Vrèman wi! Ou pa ka fè tout tan sa lekòl depi nan kindègadenn ou rive nan filo. Ou kwè konbyen tan ke ou fè lekòl? Si moun nan ba w pase non, ou pa merite l. Fè l san reflechi, lè y ap korije fèy sa yo, se trè, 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 trè k ap pase. Nou fè li san reflechi. Se sa, se konsa ke m ka anplwaye mo a, paske se vrèman vre. Elèv la konn fin fini lekòl Ayiti vrèman vre, li al aprann yon bagay, li pa ka travay. Nou tout pran pretèks sou sa. Antoulèka, m konnen sa m di an, pa gen yon moun ki pral jije, men se yon verite li ye, so m oblije pote verite an jan li ye pou nou an. Se la ke mwen mete fen, mèsi anpil paske ou te pran tan w, ou te pran san w pou te gade videyo sa. Pa bliye, avan ke ou fin gade videyo sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa ke ou panse de videyo a. Èske se manti oubyen se verite? So m plis kwè se 100 pousan verite ke m pale paske se yon bagay ki fèt nan peyi nou souvan. Ya, avan tou, pa bliye like li, pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w ki ou konnen ki ap renmen videyo a, epi tou ka fè menm jan avèk ou ki toujou swiv mwen. M renmen nou anpil mes amours, na rewè ankò nan yon lòt videyo.